Ayiti granmoun ti la. Donk, nou di pèp la, batay la kale. Batay la kale, pa gen fè bak. E nou di, nan kote nou ye la, se tout aktè politik yo kole zepòl nou. N ap voye yon mesaj bay aktè politik yo. Pèp la, nou mande w, voye je w sou aktè politik yo. Mande yo pou ke yo jwenn yon antant rapidman. Pèp la bezwen ke tout aktè politik yo jwenn yon antant pou retire kesyon okipasyon an sou do peyi a. Yn fwa ke aktè yo, politik yo jwenn yon antant, blan an p ap ka pale de kesyon okipasyon. Blan an p ap ka kenbe Ariel ankò. Donk, tout aktè politik dwe. 5. Pa gen zafè solisyon 25. Tout solisyon li dwe konsansyèl. Se poutèt sa nou di tout moun an jeneral dwe kole zepòl pou nou retire peyi a kote li ye la. Donk, jodi a, 24 oktòb la, pèp la pa deside ke kite Core Group lavi l kontinye met grif yo nan gòj li. Donk, jodi a, nou vin di non a okipasyon, wi a yon peyi granmoun, wi a yon peyi kote tout. Mobilizasyon! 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 Mèsi. Pase anndan peyi an. 1915, lè blan te antre nan peyi an, yo te vin piye bagay nou anndan peyi an, yo antre nan BRH, yo pran lajan nou, yo piye yo. 1994, yo antre ankò, yo vin piye ti rès resous ki genyen nan peyi an. Enben, 2004, lè yo vini, sa yo pou yo fè? Yo vyole madanm nou, vyole pitit nou, kite yon pakèt timoun san manman, san papa nan peyi an. Pandansetan, nèg sa yo toujou rete ap viv. Ariel Henry. Salòp yo, depi ou panse se blan, ou konn sak pase? M bay mesaj la pou nou deja. Tout konsekan la kap bann gaz bann bal yo, kap bann bal yo, yo pare pou yo paske ou konn sak pase? Gen gade gen jounalis etranje la kap swiv nou. Ou wè jodi a, yo pentat pentat paske gen jounalis ki la. Jounalis yo ap kriye paske gen jounalis etranje la. Ou wè jodi a, ou wè jodi a, yo gen tout trèt ki rantre nan tou, ebyen nou pa konn sak pase, nou gen jounalis chak manifestasyon mobilizasyon, jounalis etranje nou yo la. Pa okipe koze yo ki vann peyi a pou 25 goud. Lè yo fin fout pitit pèp la. Peyi yo prefere mesaj pou yo. Jodi a, espesyalman, mesaj sa pou Lèzetazini, le Kanada, Lafrans, tout sa. Fè lapolis. Ki jodi a mete dèyè zam pou te mete Ayiti nan nivo li ye a. Si nou mande pa inanite fèt, pa inanite. Jodi a, nou delivre mesaj sa a, nou, nou oblije bay lapli, bay gaz, pou nou entegre dlo, pou yo, Ayiti se peyi si, mesaj sa. Nou pran endepandans, nou pran dwa granmoun nou, jenerasyon sa pa mache tèt bese devan okenn moun. Mèsi. Ameriken ap di sa klè, fò pa pran pèp ayisyen pou de kana sovaj. Nou pran timoun nou travèse lari pou bò. Bagay nou se Lanmèd anba yo, zam sou kou, ilegalman, nou pa prale ilegalman. Tout sa m ap di nou, se Lèzetazini yon solisyon. Men Lèzetazini, nou pa pran pou de kana sovaj, nou pran timoun. Yon sèl bagay nou gen pou n di avèk frè nou. Yo retire kò yo paske nou menm antanke lajenès n ap kouri dèyè klas politik sa. Nèg la senatè, depite, madanm ni, pitit li Etazini fò sa fini. Nou menm antanke jenès, nou koke nan gòje oksidan, nou koke nan gòje leta santi salòp la, nou koke nan gòje klas boujwa k ap antre zam olye yo mete yon inivèsite a fakilte pou nou. Nou p ap bay vag, viv lajenès, n ap batay jiskobou, ayibobo. Men tande byen, nou gen plis 200 zan depi n ap fè menm woutin nan. Chak 5 an, n ap mande pou nou voye prezidan ale. Yon pèp pa ka rete san yon prezidan. Ou wè Ariel ki la, l pa elijib pou l dirije. Sa vle di Ariel ap bafwe dwa nou, li pran nou pou egare. Ou konn poukisa Ariel la? Pou dosye Petro Caribe a etoufe. Ok, pa bliye sou Ariel, pakè dechouke. Ok, Ayiti gangsterize, Michel Martelly kraze peyi a nan mwens ke 10 an. Respè pou ou mon prezidan. Wè, ou ka aple ak Diamond. Nou pa janm pè, nou pa pè, nou pa janm pè. Ale, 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 ale. Nou la, n ap swiv kòman sa t ap pase nan lari Pòtoprens. Pakou a se te Channmas, Lali, Nazon, Dèlma, epi tou monte Petyonvil, yo vini fini devan Antè Karibe a ki nan Bini. Nou la n ap swiv nou sou Zazou Presse Haïti. Pataje, like, kòmante pou nou silvouplè.